Ey, sanzave. Sa k gen, sa k gen? E lakay ou m ta prale la wi. Kòman lakay mwen w ta prale a? Wi, lakay ou m ta prale paske m pa janm tande w. Ou pa janm tande m. Ou pa gen telefòn mwen? Bon, m ap rele w, mwen sone w, ou pa pran apèl. Kijan nou ye konsa jèn gason sa yo? Sa jèn gason gen? Esplike m non. Lè w t ap koze ansanm avè m, se konsa relasyon an te ye? Vire tounen w ap rele m, ban m ti mesaj, ou pa kite m dòmi, tout sa yo, kòmsi m santi m ap viv nan mond lan, m santi se pi meyè gason m te ka jwenn nan mond lan. Wi, e konnya? Konnya m pa jwenn yo ankò, sa k pase? Ou pa chonje mizè w fè m pase? M fè nenpòt yon semèn m ap ekri w, m ap rele w nan telefòn, m pa ka, m ap karese w pou m renmen. Konnya la nou, tout bagay fin fèt, nan ki pèdi tan m te ye ankò? Kisa ki fin fèt la? Kisa? E lage kòlèt mwen. Non, kisa ki fin fèt la? Di m kisa ki fin fèt la? Lage kòlèt mwen nan lari a. Di m kisa ki fin fèt la? Lage kòlèt mwen silvouplè. Non, w ap di m, avan m lage kòlèt ou, w ap di m kisa ki fin fèt la. Anben, paske m te gentan fin pran plimen. Mwen menm, ou te fin pran plimen, djèdjè. E pa vre non, kounye a yon moun a panse se vre. Manti wi, m konn rete konsa devan misye san rad anyen, l pa fè djèdjè a men pa menm fè anyen vre non.